Se ok, ok USDT. Pou moun nèg ki te konn sa ki te rele ok Tron yo, e n ap konnen kisa ok Tron te fè. Ok Tron te bay anpil jèn lajan nan pòch yo. Ok Tron te fè anpil moun manje, manje. Bon mwen menm, m te tèlman manje nan ok Tron, m te antre avèk sèlman 6 dola Tron, m te fè nenpòt 40 dola Tron ladan. Sa vle di, ok Tron te fè m manje anpil ti bonbon. Ok Tron te fè m, kounye a li vini avèk platfòm sa ki rele ok USDT. Imedyatman la, m sot teste l paske l fèk parèt la. M sot teste l. M sot mete 5 dola sou li. M sot mete 5 dola sou li. Donk, m gentan retire e 0, 0.4, 40, 0.4 santim sou li. M sot teste l avèk 5 dola. Donk, pwofi a, pwofi a, e li bay 8%, 8%. Se 8% ke li bay, se 8% li ke li bay sou chak envestisman ke ou fè. Donk, e m kontan chak jou, chak jou, ou gen pou antre nan trading, e ou rantre ladan. Nan menm moman ke ou mete a, ou kapab tou retire, epi y ap ba w yon bagay la, y ap ba w yon bagay la, imedyatman w ap klike sou li pou ogmante minaj sa, w ap wè kòb la la tou ogmante pou ogmante minaj la chak jou. Donk, ok Tron te fè anpil nèg manje. Donk, ok USDT vini, ann pwofite manje l, ann pwofite, ann pwofite. E m ap gade m wè si m pa wè kote m sot fè retrè a. Donk, sa e notifikasyon. E ou kwè la. Ok, vwala. E m depoze 0 pwen, m depoze 5 dola. M depoze 5 dola, m retire 0.40 USDT. Donk, m pral montre nou. Vwala. Kounya la. Ok. Kounya la, 0.40. Vwala. Wè, aujourd'hui à minuit, minuit 43. Li minui 50. Sa vle di, imedyatman, mesye, nou pral manje ok USDT pandan li parèt la. Ann pwofite de li.